Kesyon azil la, lè nou di w li vin plis konplike kounye a la pou yon moun mande azil Ozetazini, se akoz de jan prezidan Trump li menm li mete l lan, ki fè ke avan w mande azil, ou ta dwe mòde dwèt ou anpil, ou ta dwe panse anpil. Paske si w wè w fè yon move azil, li p ap bon. Men gen lòt bagay ki asosye avèk azil la toujou. Avan prezidan Trump, an nou di pa egzanp sou prezidan Obama, sou prezidan Biden, lòt prezidan tou ki te pase, ou jwenn aprè yon ti tan ou fin fè demand lan, ou jwenn akize de resepsyon de imigrasyon, ebyen, aprè 150 jou, ou kapab aplike pou yon kat travay, dizon, dan 180 jou, ou ta sipoze gen yon kat travay nan men w. E kat travay la soti de 1 an, m kwè 1 an edmi oubyen 2 zan, epi kounye a la, lè imigrasyon santi ke ou se yon moun ki bezwen yon èd, ki sa l fè? Li di lèse m avanse l pou ta genyen l pou 5 an. Sa se avèk prezidan Biden li vini. Prezidan Biden di, n ap ba w yon kat travay pou 5 an, ann atandan nou deside sou ka w la, paske nou gen yon backlog, sa vle di nou gen yon pakèt dosye ki ap tann, l ap pran yon ti tan avan nou rive sou dosye w la. Lè prezidan Trump vini li menm, li di, atansyon, m pale depi 2017, li di bon, sanble gen anpil moun ki ap chèche rantre nan sistèm nan pou mande azil, paske yo konnen y ap jwenn yon kat travay, menm lè yo konnen yo pa gen ka pou azil. Avèk sa, li deside pou administrasyon pa li sere boulon moun ki vin mande azil. Sere boulon moun pou vin mande azil nan ki fason? Li di toudabò, l ap redui afè bagay pou ou mande azil lan, y ap pran tan pou yo rele w lan. Daprè si yo ta rele w rapidman. Li vin sèvi avèk yon sistèm kote ke yo di dènye moun ki aplike an, se li n ap rele, paske si nou pase l entèvyou bonè, nou jwenn li pa gon ka, li p ap gen chans pou l gen kat travay. Konprann mwen sa m ap di w lan? Li p ap gen chans pou l jwenn yon kat travay, donk li nan avantaj nou pou nou degaje nou, pou nou mete moun sa yo deyò rapid. Epi nou met moun sa yo sou depòtasyon. Sa an 2017. Trump nimewo 2, jiska prezan, li poko chanje sa a. E m ap, alò, sa li toujou, li fè l, gen moun ki jwenn randevou rapid sou prezidan Trump 2. Men sepandan, gon lòt bagay li konn fè menm ki te yon ti jan pli tòf ke l poko retounen avè l, se yon kesyon de tan pou l vini avè l. Se lè li di, ebyen, olye kounye a la pou jwenn kat travay la aprè 150 jou ou ka aplike a, li te mete l, pouse l sou 1 an. Li di fò moun sa yo tann 1 an. Paske bagay la twò fasil pou nou, m ap mete l sou 1 an. Donk kounye a la, l poko retounen avè l, men kòm mwen di w, a nenpòt moman m gen dwa tande l tounen avè l. Men pa kont sa l tounen avè l kounye a la, se kesyon si kounye a la ou pral mande yon azil, fò w peye pou li. An nou gade ansanm, yo mete yon ajou enfòmasyon sou pri pou w peye, frè pou w peye pou azil, lè w pral mande azil kounye a la. E ki lòt bagay ki asosye avè l toujou, lòt frè ki asosye. Yo di konsa ke pou nan Federal Register a, e notis lan, w ap jwenn nouvo frè sa yo, 100 dola pou moun ki pral ranpli fòm I-589, sa vle di aplikasyon pou mande azil la. Ou gen 100 dola pou voye avè l. Ok, sa pa ta twò grav vrèman. 100 dola si moun nan ta genyen l. Men e lè moun nan pa genyen l paske moun nan soti a de men l de pye l. Gen moun nan se nan lanmè li soti, li te jwenn yon woulib nan yon batiman. Gen yon moun m pa konnen ki jan l fè tonbe bò isit, men li pa menm gon fanmi ki Asylum fee, AAF. Ou gen yon frè 100 dola pou w peye chak ane e se online pou w peye l. W ap remake li di which must be paid online. Ou pa ka peye l, voye l lapòs pa lapòs, fò w peye l online. Sa vle di, yo pral egzije pou w gen yon kont an liy avèk imigrasyon. Pou kèlkeswa moun ki gen yon dosye azil ki an kou, yo poko deside sou li. Tout tan yo menm, e se la mwen di w li delika, kiyès ki fè ke t ap ret tann nan, paske m fè demand lan, se ou menm ki pou ta reponn mwen, ou di m ou resevwa l. Kiyès ki pa travay sou li? Se menm ou menm nan k pa travay sou li, ou deside w si w vle, si w vle kenbe l pou 10 an, w ap touche 1000 dola nan men m, paske a rezon de 100 dola pa ane. Si w vle kenbe l pou 20 an, w ap touche 2000 dola sou mwen a rezon de 100 dola pa ane. Alò, mezanmi, konprann byen wi. Kijan bagay yo chanje kounye la, ou oblije nan sistèm nan, fò w peye pou azil, pou bagay sa ki te pou granmesi. Kijan yo fè sa? Lè w fè aplikasyon an tou, yo di w gen yon frè nouvo pou moun ki ap fè mande kat travay pou nan imigrasyon. E kat travay sa yo, men pou ki moun li monte? Li monte pou moun ki fè azil. Tande byen wi. Yon moun si se azil ou fè, kat travay ou, lajan kat travay la monte. Si se pawòl ou genyen, kat travay ou monte. Si se tps ou genyen, kat travay ou monte. Kijan w.